Gade w m anvi lanmou. Tankou yon timoun doudou, mete m nan ti bèso lanmou, karese m cool, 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 yeah. Yeah, I just wanna, I just wanna, oh. Bonjou, bonswa, cookie squad. Ha! Kòman nou ye? Se mwen menm Stacy ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. E videyo jodi a pral yon Q&A. Anvan m kòmanse, m ap di mèsi a nou tout ki abòne a chanèl la, ki ede m pataje link chanèl la, ki chak fwa m lage yon videyo ki kite yon ti kòmantè, ki like. M renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi pou sipò la, m pa ka di nou kòman m grateful pou sipò a, m renmen sa anpil. Kontinye sipòte mwen, kontinye share link lan pou mwen, pou m ka pote plis videyo pou ou. E si w nouvo, si w wè yon ti bouton anba a ki make abòne a wouj, gon bagay ou pa fè byen. So, klike l pou abòne a chanèl la, klike ti klòch ou wè sou kote l la pou chak lè m poste yon videyo pou w ka wè. E pandan w ap gade la tou, anvan n ale pi lwen, pa bliye kite yon ti kòmantè pou di sa w vle wè next, kisa w vle wè aprè videyo sa, kisa w vle m fè, nenpòt sa w di m nan m ap fè l pou ou. Ok, paske se pou nou m ap travay. Ok, so, san pèdi tan, ann ale right nan videyo a. Ok, jan m di nou an, videyo jodi a se yon Q&A. Well, Q&R. Kesyon repons, ok? Gen pakèt kesyon yo poze m nan DM mwen, gen pakèt moun k ap poze m kesyon. M te gentan, well, m te poste sa tou, m te di, poze m yon kesyon ou vle konnen e m ap poste repons la sou YouTube. So, se sa m pral fè, mwen pral reponn a tout kesyon nou yo. Si nou vle m fè yon part 2, lè m fin a sa, kite kesyon nou anba, well, anba nan kòmantè yo, oubyen al nan DM mwen pou m ka kite kesyon yo. Si w pa konn Instagram mwen, men non Instagram mwen right there. Al tape l, al abòne, epi kite kesyon nan DM mwen pou m ka reponn. Ok? Ann ale! Ki tout non w? Well, si gen nan nou ki te follow mwen sou Facebook, nou ka konn repons sa deja. Non m se Stacy Donna Desiree. Desiree, Desire, whatever. Moun isit rele m Desire for some reason. So, Stacy Donna Desiree, se tout non m. Mwen te lekòl Ayiti. Lè m te Ayiti, m te lekòl, well, anvan twazyèm ane kindergarten, nan premye ane, dezyèm ane, whatever, jan yo rele l la, m bliye kòman yo rele l la, matènèl and all those stuff, m te lekòl La Jardinière sou wout Lali a. Ba Lali, ok, La Jardinière. Epi, de twazyèm ane kindergarten a nevyèm, mwen te lekòl CSL, Collège Saint-Louis de Bourdon, Charité de Saint-Louis. Epi mwen vin pati, apre sa m retounen, m te fè 1 an Ayiti, m te fè reto, lè fini m kite ankò. So, lè m te Ayiti, m te lekòl La Jardinière, e apre m t al lekòl CSL, Collège Saint-Louis de Bourdon. Kote w te rete lè w te Ayiti? Lè m te Ayiti, m te rete Bòrepo, Laplèn, peyi marengwen, chalè, no kouran. Okrr. But m te konn pase plis tan m kay grann mwen Dèlma, toutan m te konn lakay li, wè anvan m al lakay mwen m toujou pase lakay li. Men lè bagay yo vin on ti jan gen dezòd toutan, m pa tèlman pase lòt bò ankò, m te ale straight lakay mwen, m te tou ale Laplèn lè m vin sot lekòl. Okrr, okrr. Konbyen pitit ou genyen? One. One, a boy. My lovely baby boy. A boy. Ok, ki laj ou? Mwen gen 21 an. Ki lè ou fèt? Mwen fèt 7 janvye 1999. Ok, so yes, m gen 21 an. Èske ou kite mizik? No! No, m pap janm kite. Listen. Gen yon pakèt moun ki poze m kesyon sa, m ap toujou di nou menm bagay la. M pap janm, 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 janm kite mizik. Byen ke gen yon pakèt moun k ap chante kounye a, kòmsi m wè yo devalorize mizik. Kòmsi yo, I don't know, kòmsi m wè moun yo pa gen okenn talan vrèman. Yo jis ap pase mizik lan tenten. E li fè m feel some type of way pou m wè kòmsi gen yon pakèt moun ki pa menm konn chante, ki pa menm konn ekri, ki pa menm konn fè anyen serye. Epi yo rele tèt yo queen, yo rele tèt yo whatever sa li ye a, epi yo chache yon non yo bay tèt yo, epi pèp la just swiv yo. Kòmsi yo gen talan tout bon. M santi se yon ensilt. Ensilt! Pou moun ki gen talan tout bon. Ou konn sa m di la, m pa kite mizik. M toujou fè mizik. Okontrè, m ap travay sou mizik kounye a. Men akoz ke m vle travay sou chanèl YouTube mwen an, m on ti jan fokis sou on bagay alafwa. Paske m tèlman gen bagay m ap fè, m tèlman gen bagay ki pral vini, m oblije fokis sou youn pou m pa pèdi tèt mwen, ok? Loka. Pou m pa go loca. Alright? Ki laj ou te genyen lè w te rankontre mennaj ou a? 18 an. M te gen 18 an lè m rankontre mennaj mwen an. E n pa fè twòp tan anvan nou vin ansanm, so do the math. Kilè w ap fè merch? Merch! Kou m gen 1K subscribers, m pral kòmanse travay sou merch. Men koze sa, ann kite koze sa, nou poko pale de koze sa. Surprise, ok? Surprise, nou pa pale de sa kounya. Ok, kilè w ap fè YouTube anglè a? Lè m gen 1K abone sou chanèl sa. Paske m pa vle, ok, jan m sot di avan, m gen yon pakèt bagay m ap travay sou yo, m gen yon pakèt bagay, m gen yon pakèt plan. M tèlman gen bagay m vle work sou yo, m ap travay sou yo kounya la. M pa vle fè plizyè bagay alafwa pou m pa pèdi nan sa m ap fè a, ok? Fò m fokis sou youn. So, kou chanèl sa a rive a 1000 abone, epi m ka monetize chanèl la, m ap fè yon dezyèm chanèl pou m eseye monetize dezyèm chanèl sa. Paske lè m te kòmanse fè chanèl sa an anglè, gen pakèt moun ki te di konsa, poukisa w pa fè l an kreyòl pito, gen plis moun an kreyòl ki gade w, dadadada. I'm like, yeah, that's a good idea, ban m fè sa pito. Kounya m fè l an kreyòl, gen pakèt moun ki di, poukisa w pa fè l an anglè pito, paske m pa tèlman konprann kreyòl, m pa sesi, m pa sela. So, lè chanèl sa rive a 1000 abone, m prèske rive anyways. Lè chanèl sa rive a 1000 abone, m ap fè chanèl anglè a. Nou dakò? Ok. Chi, next question. Kisa w anvi ye, ki rèv ou? Oh my God. Ok. On moun ki konnen m depi lontan, konnen m renmen danse, yo konnen m renmen chante, yo konnen m, si w te lekòl menm kote avè m, ou konnen m renmen ekri anpil, vire tounen m ap ekri liv, e tou sa. So, premye rèv mwen e te pou m, kòmsi, rive nan music industry a. Kòmsi make it happen nan music industry a. Kòmsi pou tout moun te konnen m, menm jan yo konnen Nicki Minaj, menm jan yo konnen Cardi B, tout moun sa yo pou yo te konnen m nan music industry a. M vle yon artist. But, like, kounya ke m vin grandi, well, m vle yon artist, like, rap, ok? M vle a writer, like, ekri liv, ekri liv e an menm tan ekri mizik pou lòt moun. Mwen vle yon business woman, you know, just, paske m vle ouvri yon clothing line, m vle ouvri yon clothing line. Oh my God, m tèlman gen bagay nan tèt mwen, m pa kwè kòmsi m te ka chita pou m eksplike tout bagay ke m anvi fè. Dayè, m gen yon pakèt talan e m vle ke, kòmsi, m vle itilize tout nèt. M vle fè yon bagay a chak talan ke m genyen. M pa vle kite youn dèyè. Konprann sa m di w la? So, kesyon sa yon ti jan meli melo, kòmsi m pa ka fokis sou sa m vle ye a dirèkteman pou m ka annik di nou, ok, m vle sa. Ok? Next question. M a reponn ou bagay sa yon lòt lè. Next question. Konbyen pitit ou vle? This is a... Anvan, lè m te pi piti, m te toujou di mwen vle gen 4 pitit. Kounya m gen youn, e ke m wè kòman gen pitit ye, mwen fin sur de 4 la. Petèt 4 toujou, ou 3, ou 2, m poko konnen. Sa Bondye ban mwen nan m pran l, ok? Sa Bondye ban mwen, nenpòt sa Bondye ban mwen, m ap pran l. Ok, èske w marye? No, not yet. Not yet. Si m, listen, lè m marye n ap konnen. Paske wè bag sa, e konsa, m ap fè foto, sa m marye, I'm saying like this, like this, so m poko marye. Ok, ki koulè prefere w? Koulè prefere m se wouj. Well, pa sèlman wouj, m gen 3 koulè prefere ki se wouj, nwè e blan. Ok, but m renmen wouj la plis. M kwè, non, m renmen nwè plis. Wouj, nwè, m renmen wouj plis. Ah non, wouj, wouj, nwè, blan. E koulè prefere m sa, ok? Ki kote w rete? M rete New York. New York City. Queens. Dènyè kesyon, apa mizik, apa chante, kisa w konn fè? Well, danse. M te nan klas de dans and everything. Tout moun ki te CSL avè m ka konn sa, yo ka di w sa klè. Vire tounen m ap pèfòme lekòl la. Danse, chante, ekri. M konn fè tablo, wè, m konn fè desen. M pa yon ekspè, men, yeah, m konn fè desen, m konn ekri liv, skit, mizik, you know. M jwe kat enstriman, gita, vyolon, gita, vyolon, flit a bèk, piano. M pa tèlman ekspè nan piano, but m konn jwe piano, just in between. Ok, se te. tout pou videyo jodi a. Mwen fenk sot di nou kèlke ti bagay ke nou pa t konnen de mwen, ke nou t ap mande m, men m ba nou repons lan la. E jan m te di nou anvan, pa bliye like, share, comment, kontinye sipòte chanèl la. Okrrr! Menm jan nou renmen, menm jan nou renmen m nan, m renmen nou tou. Ok, m ap toujou renmen nou, m ap toujou remèsye nou pou sa n ap ede m fè a. Kontinye sipòte m. Okrrr, m renmen nou anpil, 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 anpil.